Zouk la se sèl medikaman nou ni, se pi gwo hit de tous les temps du groupe Kassav. Men ou menm antanke debitan ki te panse ke se yon mizik ki ekstrèmeman difisil paske l fè gwo hit, detwonpe w zanmi m. Rete nan videyo a jiska lafen. Mwen pral moutre w etap pa etap. Se yon mizik ki jwe avèk 3 akò sèlman, 3 akò ke w konnen deja. Do majè, fa majè epi sòl majè. M pral moutre w aspè ritmik ki genyen nan akonpayman gita, epi ou pral wè, ou pral jwe l se kòmsi se ou ki te Jacob Desvarieux a wi zanmi m. Nou konn slogan deja guys, se kenbe pik ou epi file dwèt ou. Ann rantre nan klas la. Jan m te di nou an, 3 akò yo se do, n ap sèvi avèk do ki nan pozisyon sa. Twazyèm kaz avèk senkyèm kaz. Fa majè, twazyèm kaz avèk premyè kaz. Ok. Ou gen dwa fè l full bare tou, konsa tou ou gen dwa fè l konsa. Ok, epi sòl majè. Nan intro a guys, li fè 5 frapman. Lè w ap tande l, ou ka tande la, sòl, mi, re, mi. Ou ka tande l konsa. Kounye a la, nou amonize l an akò. Nan plas la, se kòmsi se te fa majè w t ap fè. Ok. Nan plas grenn nòt sòl la la, fè do, se kòmsi se te do w t ap fè. Wè. Nan plas mi ankò, w fè do ankò. Nan plas re a, fè sòl majè, epi nan plas dènye mi an la, epi w fè do majè. Sonje m di nou premye a se fa majè. M jis pran nòt la, la avèk do a, epi m jwe yo ansanm. Ok. Lendèks avèk le majè nan men dwat. Wè. Konsa. Epi m pral fè do, menm 2 kòd yo ankò. Se sòl a vid epi do. Ok. Sou akò do an. Ok. Twazyèm frapman, m fè do ankò. Men fwa sa, mwen jwe 3 nòt pou l ka pi plen. Se menm sòl avèk do m sot jwe a, mwen ajoute mi ladan l, mi ki nan akò do a. Lè sa m jwe pous lan ansanm avèk menm 2 dwèt yo ansanm, konsa. Wè guys, gade pou wè. Wè? Wè guys? Wè? Nou wè li? Ok? Ok? Premye. Dezyèm. Twazyèm. Ok? Kounye a la katriyèm nan, se sou akò sòl la. Se kòmsi se akò sòl la m t ap fè. M jwe nòt re a avèk menm 2 kòd yo ansanm avèk 2 dwèt sa yo ankò. Ok? Wè? Epi senkyèm nan, se akò do sa ke nou konnen. Men si nou pa konnen, nou ka toujou fè menm akò m sot montre nou nan twazyèm kaz la. Chak aprè 2, n ap fè l. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nou wè li, guys? Kounye a la, n fè l pi rapid. Ok? 1, 2, 3, 4. Jazz. Mwen pral mete backing track la pou m fè nou metrize aspè ritmik ki gen nan akonpayman. Wè? 1, 2, 3, 4. Wè? 1, 2, 3, 4. Wè, guys? 1, 2, 3, 4. Se sa m bezwen pou nou metrize. Si n pa ka metrize sa, nou p ap ka jwe mizik la. Se sa nou pral fè ak gita. Kounye a la, nou pral fè l sou akò sòl majè avèk sou akò do majè. Sa se premye etap la. Ann fè l dousman. 1, 2, 3, 4. Ay sou akò sòl la, epi sou do a. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok? 1, 2, 3, 4. Wè, guys? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. An nou jwe l avèk djaz la pou w kòmanse santi sa m vle montre w la. Wè? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sòl. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wè? 1, 2, 3, 4. Wè? 1, 2, 3, 4. Wè li, guys? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wè li, guys? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Si w kòmanse santi sa m ap montre w la, ekri Kassav nan kòmantè a, like videyo a, oubyen ekri nenpòt ki bagay, poze nenpòt ki kesyon nan videyo a. Kounye a la, guys, dezyèm aspè ritmik ki gen nan akonpayman, se sa a. 1, 2, 3. Sa a li fèt sou akò fa majè a sèlman, guys. Si w kite dwèt ou sou kòd yo nèt, Li pral sonnen konsa. 1, 2, 3. Wè? Sa vle di gon son kontini ki pral rete, ki p ap bon, e se pa sa nou bezwen. Ok? Aprè premye frapman avèk twazyèm frapman, n ap koupe son an. Kijan n ap koupe l? N ap sispann peze kòd yo, men n ap toujou kite dwèt yo sou kòd yo. Sa vle di nou te peze pou son te ka soti. Nou fè yon ti soulve dwèt nou, men nou toujou kite yo sou kòd yo pou son an ka koupe. Premye, dezyèm, twazyèm. Ou wè? K ap fè. Nou wè li, guys? Kounya la, nou pral melanje toulède ritmik yo. Ni sa n te fè sou do avèk sòl la, ni sa nou vin fè sou fa majè la. Ok? N ap antre fa majè a aprè chak akò. Se pwogresyon 1 5 ke m konn moutre nou nan konpa a. 1 4 5 4. Do majè, fa majè, sòl majè, fa majè. Ok? Se menm li menm nan. N ap fè l dousman anvan. N ap fè l nan rit nòmal. Wè. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Nou wè kòman mizik lan fasil, guys. Ok, kounya la nou pral jwe l avèk kasav pou n wè sa l ap bay. Kon djaz m ta rele l manba kounya la, m ta fè l fè kasav a manba. An nou ay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Wè. Ready, guys? Wale. Ok guys, se te mwen menm Maestro Pico, frè nou, zanmi nou, ki sot moutre nou kijan pou nou jwe yon gwo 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 mega hit de tous les temps du groupe Kassav. Ok, ke nou te panse ki te difisil, e poutan moutre nou ke li trè senp. Ok, epi ekri m nan kòmantè a, di m èske nou wè l fasil vre, epi ki lòt mizik nou ta renmen m moutre nou jwe. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Randevou kase pou yon ti tan rapid nan yon lòt pwochèn videyo. Kenbe pik ou epi file dwèt ou. Ayy! Pi, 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 Pico.